Sa w di la? Ha? Cheri, toutou. Ey, sa w di la? Ou fou menm? Ki la, mesye, sa n ap fè m la? Oh! Ki bagay sa? Mare mesye mwen non, sa m genyen? Kòb sere a. Ki kòb sa? Men, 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 men. Pa ban sere. Nou pa gen sere a. Pa gen sere. Kòb la. Donk, mwen ap sere kòb nou. Sa k pase misye la li menm? Yo, kaka klere. Talè. Sa k pase misye? Ki moun ki dosye w la menm? Sa w di la menm? Ou di w pa vle fè misyon sa san zam. Calmez-vous, calmez-vous, calmez-vous. Kòman calmez-vous a? Sa k genyen? Je sais que vous êtes très dangereux. Oui. Mais il faut avoir du pitié. Pitye pou kisa? W ap fout vye kaka kleren sa non. Woy, woy, blak, blak. Menm lè w mare figi w, ou konnen piti. Wi, m konnen se ou. Men ti pitit sa, se yon bon timoun. Yo pran telefòn ou? Ah mesye, timoun nan zòn nan. Lè vini. Fout pèp sa. Se pa paske mwen fout fou. Se pa paske mwen fout fou pou nou pa ban m respè. Bay demwazèl la telefòn li. Wilma ou konnen m. Bay demwazèl la telefòn li. Fò nou respekte m ti gran pase mwen. Ou pa bezwen m fè cheri. Se de vi la, de vi mwen. Wè, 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 se pa ka konnen sa ki te nan zòn nan la. Ou tande sa l di, redi sa w di a ankò. Se pa kaka kleren sa. Ou tande? Ey, epi pa di m kaka kleren ankò. Avan m fout fann dan w la. Ou pa bezwen pè, cheri. Je suis un héros. Je suis un héros. Ou pa bezwen pè, menm. Ou tande? Pa gen pwoblèm. Responsab, ale. Banm poze la. M konnen. Men telefòn. Pa bay la, Riado. Wè. W ap ban m nimewo a? Ok. Ban m nimewo a. Konnen pwoblèm. Yo ka atake w. Just rele m. M ap mare w. W ap ban m nimewo a? Wi. Ban m nimewo a. M ap kenbe l nan tèt mwen. 49. 49. 62. 62. 44. 44. 50. 50. Jan w ye a, ou ka kenbe nimewo a? Wi, je peux. Ebyen, ok. 49 62 44 50. Wi. Va chez toi. Va kote w ta prale a. 49 52 44 50. Ah, bann vòlè! Nou sanble a vòlè vre! Difisil nan zòn nan. Difisil! Li ka difisil! Se pa woulè 3 mousketè sa. Alè! Wè mesye! Wè! Li banm nimewo a monchè. Wè la, tande, tande, tande. M pral met yon bon gwòg nan tèt mwen la. M ap kraze tèt li la. Aprè sa se. Haiti Film Academy se pi gwo pwodiksyon peyi a.